Dèlma, misyon akonpli. La a, sa ki pi difisil la fèt. Kounye a, se le moman pou m pran w, pou m tounen w deyò a, pou w vin sèvi, pou w vin sèvi nou. E aprè pou m fè sa m gen pou m fè avè w lan. Wè nou se pou pòz sòt w la pitit. Ou pa ap regle bagay koken. E kote kote mouche w la? Kote ma kote nèg ou a pitit e sa bagay prese. Nèg mwen, Makaya? Konbyen nèg ou konbyen moun ou gen kap travay avè w la? Kòman anba tè? Ah! Ki kote l ye? Rele l paske li menm m bezwen la rele l. Si l te a rele l mwen bezwen. Kisa anba tè genyen? Di m sa sa Makaya fè anba tè? Ki anba tè? Kisa anba tè genyen? Ah bon te voye Makaya, ou voye Makaya? Non! Ou voye Makaya al fè anba tè yon bagay? Non, men pale m kounya, ou voye Makaya al fè anba tè yon bagay? Mezanmi, man charitab! Jan w konnen mwen menm, menm mwen menm anba tè. Anba tè se nèg dous mwen ye wi. Ou panse m t ap janm voye al fè l mal? Sa anba tè genyen? Di m kisa Makaya gen avèk anba tè? Ban m di nou yon bagay. Se vre w ap sèvi satan w. M pa gen pwoblèm ou ka toujou ap sèvi. Men kòman fè nou malfektè konsa? Mwen? Kòman fè ou menm avèk nèg ou a nou met ansanm pou n ap fè konsa? M pa t ap janm fè anba tè anyen. Sa anba tè gen? M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Di m kisa anba tè gen, man charitab? Sa m pa lage anba tè? Kot men ou fè la? M fin reponn anba tè mennaj mwen ke m fouti. M pa konn si sa m fè a la se sa m ta sipoze fè, ni si tan te tan rive pou m fè l. Kè m ap sote, m ap tranble. Kòman Maten pral pran sa la menm? Èske l ap kontan oubyen l ap di li panse m te plis ke Waw! Franchman m pa konn sa pou m panse. Se vre, m fè kèk vizyon, pastè pale avè m, men m te sipoze tann plis siy. M pa konnen, m santi m fè yon erè. M santi gen yon kote sa pa mache. M santi gon pe, gen youn nan pozòl yo ki pa mete dwat. M pa konn sa l ye, men m santi enkyetid lakay mwen. Se kòmsi m santi m fèt pral atake yon danje. Èske w voye fè anba tè yon bagay ki fè w pèsiste anba tè, anba tè, anba tè? Ki fè w voye fè anba tè? Sa vle di nou pa wont ou mete avèk Makaya. Ou voye touye Djobolo. Enben li pa mouri tande. Nou voye touye li pa mouri. Nou wè sa nap fè a? Nap jwenn yon pòkan ladann wi. Afè tankou pou dan griyen, pou jan mesye sa bon moun, pou jan Djobolo pran ka moun depi mesye sa wè moun se bèl salitasyon. Kisa pou mesye sa ta gen avèk moun pou oblije bay Makaya al touyel? Kisa mesye a fè w? Mwen charitab. M pa voye fè moun mal non. Ou pa voye fè moun mal non. E ou konnen mwen menm map sèvi ginen. Se byen m fè nan zòn nan, m pa janm fè mal non. Byen w fè, epi lè fini m sot jwenn mesye a de pye lonje la. M sot jwenn li de pye lonje la, lap rann san tankou kochon, ou pa, nou pa fè moun mal. Epi mwen ou konn sa map di w, m sot lopital la la, m depanse pil kòb. Bon, podyab mwen malerèz mwen, m pap travay, m pa gen mari. Lè m gon 50 goud se pou m okipe anba tè l ye. Silvouplè, ou menm avèk tout koniflèt ou a, remèt lajan lopital yo. Paske papye medikal, medikaman, tout nèt se achte m te achte. Remèt lajan. Epi lè fini ou konn sa k pase? Ou wè bagay sa ou wè n ap fè a si nou pa sispann ladann, lè jou m tande gon timoun malad nan zòn nan, nou menm wi m ap fè yo vin kenbe. Chak lè m santi m konsa se lè m pral afwonte yon gwo danje. E pandan m fin reponn anba tè a, fò di m, olye m kontan, fò di m wè se pè m plis pè. M ka konprann ke anba tè gen se yon ansyen vagabon, men dènyèman l al pwouve m ke li vle chanje lavi l. E si l te vle sou may avè m, li ta pral legliz jan n di a, li ta pran pòz li al legliz, li pase may sou mwen, li pa t ap bezwen fè tout sa l ap fè yo la. Franchman, m pa konn kisa pou m kwè, ki bò pou m kanpe, m pa konn anyen. Paske, èske, pandan m fin renmen avè l, l ap chwazi al legliz, l ap toujou al legliz la oubyen? Paske m pa vle pou se kou m fin renmen avè l la pou l al ban m yon lòt konpòteman. Franchman santi m gen pwoblèm. Nou menm m ap fè vin met anba tè wi. Nou menm m ap fè vin met anba tè paske se nou menm. Se nou k ap fè malfèktè nan zòn nan. Nou fè malfèktè, nou san pitye pou moun. Nou san pitye pou moun. E kisa pou malere sa ta gen avè w? On moun tout tan se nan raje l pase l. Se pou on moun ki konn nan ki konn nan skandal. Madanm li la se ti vi mizerab li l ap mennen. Kisa l gen avè nou pou nou atake l? Se pa paske w gen pwoblèm ansanm avèk mwen pou w ap jije m mal wi. Ou byen konnen m se bon moun. Bon moun? E se pou mwen sa m pa konn nan ki move moun. Dènye fwa m ta pale avè w te fè m konnen ou pa di nou pa sesi. Talè pou vin bagay mwen, mwen menm sèl sa m ap di w, depi w tande gon timoun ki gon tèt fè mal nan bouk la la, nou menm m ap fè yo met anba kòd. Paske nou mechan twòp. Epi pale bouch w la pou l kòb m sot depanse lopital yo, pi bon kite m met pye m la pou l di ankò. Èske w kaka? M gen pwoblèm vre wi. Paske m santi m ta sipoze plis veyatif, plis sou de pye m. M santi m twò lage bay nan moman yo. E m gen Neyou lakay mwen la ankò, yon Neyou, tout moun, tout moun se Neyou, tout moun se yon zen a Neyou, tout moun se ap pale m de Neyou. Pa janm wè kot Neyou fè, Neyou pa janm fè 5 minit lakay, Neyou pa janm. Pa janm kòmsi la di w l ap vini pou wè kote l fè, se lè w kwaze avè l nan lari, se zen w wè l ap fè a moun, se bagay. Se toujou konsa. Ou pa janm vrèman konn sa Neyou ap regle. Pandan tout moun ap di m konsa ke si m konn Neyou, si m konn Neyou, si Neyou te chita lakay m ta ka diskite pou li, Neyou pa chita lakay vre. Pa gen moun ki konn aksyon Neyou ni ki konn sa l ap regle. M kòmanse santi m gen pwoblèm. Ou yon salopri! Ou wè nan kisa Makaya peze lage m? Bon wè, Makaya fè m twòp. Wè la, se dènye bagay Makaya fè m, tonnè kraze m! Bon Makaya, mwen m prefere sèvi pou kont mwen. M prefere madjik an tèt mwen tanke m sèvi ansanm avèk Makaya. Pou Makaya ka fè m konn tout bagay sa yo a. Ah! Pou jan m pale ansanm avèk Makaya pou Makaya fè tenten sa? Èske w wè? Nan kisa Makaya al fouye fouye tèt li? Non, m ap tann Makaya vini. M ap tann Makaya vini pou m konnen se li menm ki mèt tèt li la mwen menm. Oh! Epi mwen menm fè m kitan ale la. Mwen lè m wè l la m panse se kèk mal, se kèk mal l al fè anba tè wi. Jezi! Non, ban m chita pou m tann Makaya mwen menm. Bon, kounya la, m fin gen fi a la s on lòt panse, s on lòt may, s on lòt refleksyon, s on lòt bagay. Aprè tout mizè m fin pase pou m gen fi a, kounya m dwe pwoteje fi a nan yon nivo kote ke pou m pa pèdi l. Paske sa di wi, pou w fin pase mizè pou yon bagay, lè w fin genyen l, ou pran nenpòt de twazan pou w gen yon bagay, pou w konstwi yon kay, epi nan mwens ke de jou, kay pou kay la ta kraze. Sa t ap di anpil, e kòmsi kouraj ou pase an ven. E sa k fè, e Jenny fò m fè yon fason pou m pwoteje l, pou m pa pèdi fi a. Bon! Hey! Apa m poko tande anyen? Hein? Ha! Mwen Makaya m konnen jan m te byen planifye pou miche la, mwen m pa fè kou rate non. Apa, apa m poko tande rèl nan bouk la. Apa menm yon timoun m pa tande k ap pase, k ap pale pawòl la. Eh eh, eh eh. M pa kwè s on kou rate m fè non. Anben, jan miche ap bay kòray la, miche panse e grandon l ye nan bouk la, miche ap pran pòz gwo kòlèt ay la, enben li pa gen moun dèyè dwa l. Li pa gen moun dèyè dwa l. Enben, mouche pi mal kon chen wi. Miche pi mal kon chen. Menm chyen ki mouri nan bouk la la, ou tande, ou gen nouvèl wi. Menm mouch w ap wè ap flannen. Men pou m ta vide mouch la atè la, jan m pran misye nan kou a la, pou pa ta gon moun rele pou misye. Pou pa ta gon moun rele pou misye. Bon mwen m fèk kare pran yo wi. M ap pran yo grenn pa grenn. Sa m pa ka pran ake poud, m ap pran yo ake manchèt an m. Men djobolo a li, sa se ake poud m t ap pran wi. On ti moman, m santi m gen bon sans mwen, apre on ti tan m santi m pa gen bon sans mwen konsa, m santi m manke konprann li. M santi m manke konprann pati sa. Ou ka rete la ou wè m gen bon, m santi kòmsi bon sans mwen pa sou mwen. Apre on ti tan, m resanti m menm kòmsi bon sans mwen. Sa m pati sa, se yon bagay m pa konprann menm. Se yon bagay m pa konprann. Dèfwa m santi m sou tè, dèfwa m santi m pa sou tè. Dèfwa m ap mache, m santi se dan lè m ye. M kòmsi santi m dan lè. Men dèfwa tou m santi m ap mache sou tè. E se dènye tan m ap fè yon pakèt seri de rèv m pa ka konprann. M pa ka konprann. Dènyeman la m fè yon rèv, m wè m ap fè travay pou moun. M pa konprann bagay sa menm. Fè gwo travay. Manman m levanjil, mwen se vre m pa levanjil men omwen m pa panse bagay sa te ka gen. Bon, kòm se rèv kanmenm. Dayè dèfwa m konn fè rèv la m wè m ap vole, m ap goumen ak pil moun, m ap vole anlè bagay, e rèv kanmenm, rèv ret rèv. Men pi gwo pwoblèm nan dèfwa m santi bon sans mwen la, dèfwa m santi bon sans mwen pa la, yo, sa m pa ka konprann li menm. Antouka ban m antre non, èske m ka antre? Ah! L ap pran pòz gwo dwa e l ap pran pòz li gen pwen. Epi e pa devan m non. Kòm misye fè twòp frekan ak m, m pran l nan fason sa m pran l la. Gen, ban m wè, nan lis m, m gen, kòman yo rele la, sè, sè, ti sè a sè levanjil la, Neyou. M gen frè a, frè a Djobolo a. Li nèg sa, m ap fè l, bon, Afè tounen Pòtoprens la, pa gen bay sa menm. Mouche p ap tounen Pòtoprens. M gen, kòman yo rele la? Kòm manbo a li, m wè li tèlman renmen, li tèlman renmen mouchay anba tè. Li pa vle m pale de anba tè. Men sè Estè a menm ki pran pòz se ti sen legliz li ye a. Pran pòz li gen lesentespri, li ka fè tout bay la. Bon mwen, si manbo a pa mete dwa atè, fò m mete dwa atè. Paske ti sè levanjil sa, se li ki anpeche m fè ravaj nan bouk la wi. M pa konn sa y gen woy non. Bon! Neyou, frè a Djobolo a, sè Estè, a, tan dot. M ap pran yo grenn pa grenn. Bon, fò m al mete m an stand-by wi. Paske fò m tande nouvèl nan bouk la. Kalite bay sa m fè a, m pa ka pa tande nouvèl. Fò m tande nouvèl wi. So, lò bagay sa te yon ti jan fistre vrèman, kòmsi lè sè Jenny t ap poze m kesyon, m rive la w ap fè jalou. O kisa sè Estè te di w la, sè Estè ap di w pa vle kite moun konnen an. Kòman w fè konsa ou menm? Ou serye la? M gentan bliye bagay sa depi lè sa. Se kòmsi chak lè bagay sa mwen te eksprime, li fè kòmsi m di kèt, m di kòman Venia fè konsa? Sa di moun ap di yon bagay epi se levanjil li ye pou Venia konprann ke m ka konplis avèk sè Estè. Kòmsi mwen bagay sa stupide. Moun nan si ke se sè levanjil epi li pa ka oh, non, moun sè levanjil yo pa konn renmen, yo pa gen paske yo pa konn renmen, men fò gade moun nan tou. Wi, pa gen sansasyon. Oh oh. Oh, sa sè Estè t ap di w la. Oh, June, sè Estè ap di w yon bagay ou pa vle te di w. E fò m di w tou, e la tout bagay kòmanse tou menm. Se te yon moman ke m p ap janm bliye tou. Vrèman? Bon, gen kran anpil tou, Venia. Sa k pase? Kisa m te fè w? Mwen souvan sa k pase menm bro. Kounya e w ap fè moun. Non, ay serye, yo, ou gen kran anpil wi. Jis a kè m kase men, m tèlman pè. Fen. John. Byen. Ou konnen bagay relasyon antre mwen ansanm avèk ou a, li gon gwo danje ladan l. Kòman sa cheri? Oh! Nou plis ka benefisye ke nou bay relasyon sa wi, antre ou menm ansanm avèk Djobolo wi. Kòman eksplike sa? Ou konprann deja. M pa konprann. Depi m pale de mwen menm ou menm Djobolo, ou gentan tou konprann kisa k ka pase aprè. Tande cheri, e pa paske m pa konprann, men sa k vin pase kounye a, lè w di m sa gen gwo danje nan sa, kote danje ap soti? Oh! Mezanmi, jan m konnen m pa renmen moun ki toujou ap pran pòz ti sen yo, jan fi a mete l tankou yon ti sen an, hein, li rete gentan ap tranble. Eh, bon kote, èske anba tè te ka dirije fi sa a? Anba tè te ka al tonbe anba pitit sa a? Konsa tou la l t ap pran anba tè, l t ap manipile l anndan kay, lè yo al viv anndan kay, li t ap manipile ti pitit la ban mwen. Gade pitit la pa t ap gen vyann sou li. Kòman w fè w pa konnen? Bon, bon, e Makaya se pou ou l ap travay, pou ou l ap travay epi lè fini ou pa konn kòman sa fè fèt. E si tankou pa malè yon moun ta sèlman swiv bagay sa, ta repete Djobolo, Djobolo ta vin konnen yon bagay, ou konn kisa k ka genyen, ou konn ki gwo efè sa pral fè sou li, e ou konn nan ki nivo l gwo sore, ou konn kisa l ka fè byen. Tankou kiyès ki pral eksplike Djobolo bagay sa? Kote moun sa ap jwenn chans pou konn bagay sa pou y al pale Djobolo sa? Men konprann kòmsi jan w pè a, m pa pè tou. E ou panse kòmsi etanke Djobolo e frè m, ou panse kòmsi m t ap gen kran, tout kran sa yo pou m ap fè Djobolo mal? E pa paske m pa konprann doulè a, m konprann tout bagay. Men kesyon ou di konsa, oh, yow, franchman. Non, fòk nou toujou panse avèk sa. Nou pa ka panse de byen an sèlman, non. Men, jan w pale, jan w pale kòmsi se kanpe w vle kanpe tout bagay. Poukisa w pa pale de pridans pito olye de kanpe tout bagay? Ebyen, si mwen kanpe a, bon. Bon m di w, nan pwen nou rive a la, kote m wè bagay sa pwale a la. Di m byen, èske w pa fè yon refleksyon tou? Talè, ki kote w wè l prale? An? Ki kote m wè l prale? Bagay sa gentan ap mache byen lwen li, sa plis ke love wi. Men m panse tout sa k gen rapò avèk lanmou, se yon bagay ki bèl e se yon bagay k ap toujou rete etènèl. Ok, nan vrè sans lan. Byen si, men se nan vrè sans lan. Ou pa renmen m nan vrè sans lan? E pa sa m di. Se pou frè ou m ap di w. Si tankou se yon moun, nou te kwaze, nou te renmen konsa ok, pa gen pwoblèm avèk. Se li menm mwen te ansanm avèk li ki rantre m anndan epi jis li vin ap aji mal. Kounya konsa la, konsa jan w wè w gentan ap retire tèt ou a la, si Makaya pa t gentan pale pou l te site non, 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 e, e, si, e, e, kòman ti gason an rele a, m bliye non l wi, Djobolo. Si Djobolo pa t gentan pale pou l te site non Makaya, èske w wè non, èske w wè kounya ti nèg la t ap mouri pou pwojè l? Li t ap mouri pou pwojè l, epi nou menm asasen yo nou t ap kontinye viv. Hein? Pou yon moun, pou yon moun ok m konprann ou ka toujou ap sèvi grimas ou, men w pa ka rive nan nivo kote, kote, kote ou pa epanye pyès moun. On si bon vye malere depi w gen ti tè a la l ap tchake l pou ou. Se ou menm ki vin ap trete m byen epi konsa konsa epi m vin gen santiman pou ou, nou gen santiman nou vin ansanm men se de bagay diferan. Men se yon bagay ki lojik li ye tou cheri, ou konprann sa m di la? M trete w byen, like ou retwouve w nan sa epi kòmsi ou just avouwe kòmsi santiman w pou mwen. Osi senp ke sa. Men kounye a m konprann ke Djobolo se frè m li gen kèk bagay kòmsi l p ap asepte vrèman men nou sipoze. Men e lè l vin konn bagay sa. Cheri nou sipoze fè pridans. E antouraj nou yo. Antouraj. Lè w pale de antouraj, kiyès m ka di nan antouraj mwen? Anba tè, anba tè zanmi m li ye, anba tè pa janm yon moun so. E dikou m pa gen moun nan zòn nan ke m konn pale. Se kesyon kòmsi e moun nan antouraj so, m pa konnen petèt pou ou menm. Donk m pa konn vrèman frekantasyon ke w fè yo. Men kesyon de kòmsi sijè antouraj so, mwen menm pèsonèlman sa pa ka pase kòmsi otreman kòmsi al di moun ke m gen relasyon avè w jiskaske pou Djobolo konnen. Ok, lè w pale de pridans lan, kòman n ap jere sa? Evite kòmsi fè jès devan Djobolo pandan Djobolo anndan an. Lè n nan lari, evite kòmsi pran sijè ki gen rapò avèk relasyon santimantal, de jès ki kòmsi gen rapò ak santimantal. So, viv tankou frè e sè. Ou peye l mèsi ou pa gen kòb tou lap baw sèvis la pou nou bezwen touye l hein pou mete avèk kolonn ou pou wap touye l kisal fè l pa fè w anyen epi lap tranble oh li pa ou pa konn anyen ou pa konn anyen ebyen ebyen mwen menm map bay fanmi nouvèl la pou ou map bay fanmi nouvèl la pou ou pou nou kite mechan nan zòn nan se pou nou chache wout Bondye pou nou al sèvi Bondye gad eta yon peyi gad kòman yon peyi fini. Tan pou nou priye Bondye pou nou soti nan sa nou ye a se malfektè nap fè. Map bay fanmi nouvèl la mwen menm. Aussi simple que ça. Nan lari e otrejou. Ou sezi kounye a. Mwen se te yon bagay kòmsi konsa, konsa, men m swete ke sa pa pwodui ankò, ou konprann? Men kesyon kòmsi lè w pale, wè chak lè w pale m te kòmsi men Junior bagay sa danjere, relasyon avè w, ou fè m kòmsi pè, kòmsi se yon bagay ke w pral kanpe. E garanti w si w kanpe sa men se ke w ap tou kanpe avèk vi m tou. Cheri, paske m vrèman retwouve m nan sa m ap viv la. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap fè yon fason pou m wè si m ka al fè yon bagay pou nou ka manje. Ebyen ale ma chérie. M ap fè yon ti chita la toujou, konprann. Ebyen ok. Kyèt. Sa Venia di a gen yon pa de verite vrèman, fò m pridan wi men. Chache men. Humm. Bon, m sot pase kote mi, kote m te vide miche atè a, m pa wè l. Siman yo leve kaka y ay mete nan mòg. Pase mwen e kout tchwe m te ba mouche. Si m pa wè atè a, yo fout leve mouche, y ay fout mete kaka nan mòg. Mwen m konnen m p ap fè kou manke. Wouch Bondye, bagay sa kòmanse banm pwoblèm wi mesye. Tout jounen, chak lè w sou yon bagay pou w regle l, Jenny nan dèyè w, e swa ke moun nan lari a mèt, yo tounen yon pèsekisyon pou mwen mesye, m pa konn kisa pou m fè ankò, e m gen misyon m pou m regle, m gen afè m pou m regle, tout lè sa yo ap pase sou mwen, mwen e yo ki nan tout bagay sa yo. Espri a deja mande m yon bagay m pa konn kisa pou m fè e m poko ka rezoud anyen mesye. M kòmanse boulvèse twòp. Mesye, premye fwa ke mwen m parèt tèt mwen pou m moutre yon moun tout sa m ka fè. Paske mwen m pa ka fè anyen an kachèt. E fò m regle afè m. Fò m regle tout sa m gen pou m regle. Jenny tounen, Neyou kisa w ap regle? Epi kòmsi w di l Neyou kisa w ap regle l ap ka kenbe. Talè l al fè tansyon l al mouri la. E nan zen bezwen mete m. E mwen fò m regle sa m ap regle a menm. Menm semèn sa la dènye jou la pou m pa regle sa pou m gen pou m regle yo la. Pou m pa fè tout moun. E fò m regle tout afè m, tout misyon m nèt fò m jere l. Venia? Wi. Gen yon bagay m wè yon ti jan ineksplikab pou mwen. M pa konprann anyen because m wè jodi a zye m pa tonbe sou Tchobolo menm, sa k pase menm? Konsa m rete mwen m pa wè l tou wi. Ta sanble li anba raje a ou konnen abitid li sa. Wi, m konnen men bizaman m twouve ke sa ineksplikab paske li te ta sipoze pase paske dabitid li konn pase detanzantan. Manje fèt, menm manje li pa vin manje, sa k pase menm? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou Djobolo ki nan lari paske li menm ou konnen li gentan abitye avèk tout mesye nan bouk la, ou ka wè li rive anba la, li fin sot nan jaden, li fè yon ti tan nan domino, oubyen l ap ranse a ti mesye yo, e sa k fè m pa tèlman enkyè pou li. Li gen dwa e ranse l ap ranse anba. Antouka, m twouve sa ineksplikab e anplis de sa, e depi nou piti, mwen ak frè m konekte, m santi kòmsi gen yon bagay ki rive misye. M gen yon move presantiman. Pa met anyen nan tèt ou, John. Ou pa oblije mete yon bagay nan tèt ou, panse ke li gen dwa gen yon bagay anba raje a. Pa met anyen nan tèt ou. Li toujou fè e abitid. Se ou menm ki pa tèlman konprann li nan yon sans paske tout lè ou te lavil la. Men mwen menm, Djobolo se moun ki fè tout tan nan anba raje. Mesye, kalbas sa yo bèl, m la mèt, m ta mande achte 2. Kalbas sa yo bèl wi, m ta fè 2 bèl bòl. Mesye, wè jodi a, fòk tout bagay fini. Fò m jwenn a Neyou pou Neyou di m tout bagay. Paske Neyou ret anndan kay, ou mèt te wè Neyou kounye a la Neyou disparèt. Ou wè Neyou la, Neyou pa la kounye a. Fò Neyou ban m tout bagay l ap kache a. Si se kriz kadyak m ap pran, si se nan mari moun yo Neyou ye, si se bagay moun Neyou ap voye nan lari a fò m konnen. Jodi a solèy p ap kouche pou m pa konn tout bagay m dwe konnen de Neyou. Fò m pa sèvi Bondye vre. Venya gen rezon di m se priye m ap priye pou m priye pi fò. Paske Neyou pa ka lakay mwen pou Neyou ap di m pou m gad sa Neyou ap regle mwen m pa konnen. Si m pa sèvant ou Bondye fè m konnen. Non. Mwen m gen yon gwo bagay lakay mwen ki pa mache. Si Neyou ap regle yon bagay, yon bagay se moun nan lari ki pou ap di m si m konn Neyou, jodi a fò Neyou di m tout bagay. Neyou mèt antre a sizè diswa, m ap fè sizè diswa mwen pou m chèche Neyou pou m jwenn Neyou jodi a. M p ap antre lakay la san m pa jwenn Neyou. M pa sèvi Bondye vre. Se tout pwoblèm sa yo m konn gen ansanm avè l. L ap fè tout tan nan baraj a nèt. Aprè sa, nan lè dòmi l, w ap wè l fon parèt. W a konprann sa m di w la non? Men li pa rele w menm? M pa konn kote l konn ale yo dirèkteman non, paske m pa konn tèlman fè wout raje. Èske li pa rele w sou telefòn? Non, li pa rele m non. M pa resevwa apèl li tou. M eseye rele l talè a, m pa jwenn li. Li pa rele m sou telefòn non. Li chaje wi. Antouka, m pa konnen, m espere ke misye pa gen anyen. Se bon. M ap vini, m pral rive kote anba tè a la. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. M la, m ap balanse pou m wè si m ka wè l vini, si l pa vini. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Konsa konsa Junior vin atire atansyon m kite m. Anba la rèd ou, sa rèd ou. E ou ki rèn a bouk la. Jodi a m kwaze ak ou tande. M wè e manbo a k pè w. Pou ti bay mayi tizè w ap fè yo, m wè manbo a pè w. Jodi a mwen Makaya, nou kwaze. Ou mèt di tout dènye priyè w. Jodi a m ap fout vole ak ou. Fwaye nan badja manbo a m ay tonbe ak ou. Yon moun ou konnen? Ò, si m konnen w. M pa konprann ou la, m ap pase m sou wout mwen la. Mesye! Ou mèt di dènye priyè w, m wè lè w ap fè ti bay mayi tizè w, m wè manbo a panse se yon afè w ye. Mwen Makaya jodi a m ap dezapwouve w mwen. Mwen ki di w sa. Epi si w wè sa ou mal tonbe wi. M mal tonbe. Ou vin nan M mal tonbe. Nan lè m pa sou. Ou mèt di dènye priyè w. Ou vin soule m nan misyon m. Gade m sou wout mwen m pa menm wè mwen menm. Menm lakay mwen m elwanye pou m ka pou m ka jere sa m ap jere kounya. Ou vin nan ou vin kanpe m sou wout mwen. Ou wè jan m ap gade w la. Ou sanble yon bon ti femèl a kabrit. Yo bro, pase m kite mesaj pou ou wi papa. Se pa wè m pa mesaj yo non menn, men ou son nèg ki fou menn. Rezon ki fè m di w son nèg ki fou, wè jan w ap fè foli pou fi a la, talè konsa w pral kite l. Kraze w ak w kraze l. Ah monchè, manti, Jenny wi. Imajine w, yon bagay m pran nenpòt 2 3 zan pou m konstwi ou panse nan yon ti kras tan m pral kraze l. Bro, Pa fè sa monchè. E Alisha Pòtoprens, konbyen tan w te pran pou te konstwi sa? Ah Alisha monchè, Alisha, Alisha te vin fè yon tenten aprè. Epi, m just lèse tonbe sa. Ou te wè sa k te rive a. Menm ou menm tou, ou te konnen m, ou te ban m konsèy, ou te di fanm konsa, m pa ka rete avè l. M pa panse sa w di a pa verite non menn. Men yo raple w, jan w fè foli pou sè Jenny an e konsa menm ou te fè l pou Alisha. Baz, tande byen, Jenny avèk Alisha se 2 bagay diferan. Ou pa tande Alisha, Jenny. Depi sou non an fò m te gentan wè kòmsi sa k ta pral rive. Jenny, ou t wè e bon timoun monchè. Alisha pa bon timoun. Timoun de fami. Jenny e ti sè legliz li ye. Menm si Jenny ta anvi fè yon bagay, l ap toujou krent Bondye. Li pa fè l, l ap di pou Bondye m p ap fè l. Men se menm sa tou m ap priye w kòmsi lè w anvi fè mal se yon bagay tou kòmsi pou krent li tou paske w konnen se yon moun Bondye li ye tou. M p ap fè sa paske m krent Bondye deja. Yo, apa toudenkou w tris menn, sa k pase? Yo, anba tè menn. Yo, misye pa ka yon real badman non menn. Yo, badman pa konsa non frè m. Tout badman yo konn gen pwoblèm tou wi bro. Non, yo konn gen pwoblèm men e pa konsa. Wè real badman yo wè lè yo gen pwoblèm, men kòman yo ye. Lè yo vin nan baz la, yo fin di sa avèk blòdè a, avèk patnè parèy yo epi yo pran yon konsèy aprè sa yo real menn. Yo tou real menn. Yo, ou tankou yon nèg menn m pa konprann, tankou yon pousi menn. Tankou yon prensès. Ou tou di l wi la. Bro, èske ou konnen bagay yo vin pi mal ba menm menn? Sa k pase ankò? Ou wè sa fè mwen menn, meyè solisyon se te al Pòtoprens menn. Fò m te bliye tout bagay, m te kite tout bagay sa yo dèyè do m menn. Men sa k rete w la, Junior. Ou rete meyè solisyon. Ban m di w, lè yon moun ap plede di li anvi fè tèl bagay, anvi fè tèl bagay, kòmsi bagay, kòmsi, sa k nan sa w ye a ou k met tèt ou ladan l. Nou pa te gen kabrit pou fèt a manbo a, nou pral manje w nan fèt a manbo a. Mwen ki di w sa. Di dènye priyè w a m di w. Ou byen frekan wi. An, frekan m frekan. Sanble a malfektè l gon bagay sou li, ap vin fè grimas la. Grimas m ap fè. Ou pa frekan ansanm avèk m non. Yo gou, yo di ap sonde pwen m nan. Jou m an kòlè anyen yo pa ka fè mwen. Kouman w rele? Ou pa di, ou gentan fin di dènye priyè w? Hein? M ap tann ou wi. M ap tann ou paske mwen menm m pa atake w, m ap sou wout mwen. Ou pa atake m. M ap tann ou. Ou pa atake m. Depi w moun, ou vle mete pisans ou anfas a manbo a, ou anfas an m tou. W ap atake manbo a epi w pa atake m. M atake fanmi w. Ay! Machè, m pral fè w mache. Ou wè fò mache. Ou bon kò wè non. Ou bon kò wè non. Ekout! Oh! Retire tèt ou ladann, Junior. Anyen ankò non, depi sou non ou pa ka bon, Junior. Shit. Bro, m bay lòt isi non ki rete isi kounye a. Paske, lè, bro, lè m te ale a men, li gentan pase. Ou pa konn sa w vle, ou fou. Ou pa konn sa w vle. Èske ou konn sa k rive m, bro? Sa k pase? Èske ou konnen men, tout lè m ap pale w tout sa k rive m yo baz. Dènyèman men, m al kouche fi anba raje a men. Ou al kraze madanm frè w la anba raje a. Sa w di madanm frè w? Ou al kraze sè w la. Pa vre Junior? Men kaka sa mwen. Sa vle di, non. Èske m se non sè avè w oubyen madan frè m avè w? M di w m al kraze, ou se oblije ap fè pèsonalite men. Non, mwen menm ou konnen mwen menm kòman m ye deja, m dirèk. Junior, sa vle di apre sa w fin fè a, ou kite, kòmsi ou pa ka kontwole tèt ou ankò, w al kraze l kibò anba yon raje. Bagay frè w pa janm, ou ka wè frè w la pa janm ko kraze l anba raje non. Shit! Men, ban m di w, ou tande w ap di sa men, èske m te ka kouche l anndan menm? Bon ok, si m ap kouche l anndan epi frè m nan vin parèt. Epi tou bro, ah! Bagay sa pa twò nan men mwen kòmsi kouche bay frè bagay sa yo. Ok banm diw menn. Yo wè pi gwo solisyon an brother se di frèw la sa menn. Ou fou bro! Di frèm nan sa? Ou pa konn djobolo sa bro. Ebyen bro, lè w di sa la menn, kòmsi ou voye kòmsi menn, kòmsi menn poum kite poum kite Venia menn. Epi yo, m pa wè rezon pou pral fèm kite Venia la non bro. Oh lè konsa, pa vin chante nan tèt mwen. Pa vin ap blabla nan tèt mwen brother. M panse ou se zanmi m wi. Non m se zanmi. An, ou di pa gen ka fò kite Venia. Sa vle di ou tèlman santi sa w fè a tèlman bèl nan je sosyete a, pa gen yon ka. Venia bro. Fò w konprann sa menn. Kounya ok, sa w di m la kounya, al di Djobolo sa kounya, Djobolo konn bagay la la kounya. Djobolo fè m kite Venia, pa vre? Kounya la, lè w pa renmen Venia e Djobolo w ap renmen wi. Ou ka fann Djobolo anndan wi. Kòman sa? Oh, si w ka pran e madan frè w. Ki la dire kòmsi Djobolo ou ka pran tou. M pa konprann sa w di a. Paske Venia se sè w li ye. Sa w vle di pa la menm? Franchman m pa konn sa w di. Ou di m ka pran Djobolo tou. Byen si. Ou ka mande Djobolo fanm anndan. Yo, ou stupid wi men. M pa stupid non brother. Ou stupid bro. Sa e bagay serye m ap pale. Non, ou konnen m trè byen Pòtoprens, m pa wè kòmsi w ap pale. Men ok, men kòman w santi w pou pran madanm fò menn? Ou jwenn yon nivo la kote kote ke m pa ta sipoze kòmsi alèz avè w ankò non, pou ki rezon? Paske m ba w konsèy pou ta kraze sa w pa deside. Ou di w renmen fi a, kisa k pase ankò? Bè! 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 Oh! Apa mwen se son lougawou te ye la? Bè! Oh! Ay fout! Kaka ti bèt! Mwen makaya! Ey dyab la ey! Poko wè la. Va fè kon ap fè. Kaka ti bèt! An! Wap kontre kò non Akim! Mwen makaya wi! E pa fè kon ap fè. Ey! Fout! Ya. Wi. Gen moun ki ka konprann mwen, mwen menm. Pa janm atake moun. Jan m di w la, meyè solisyon an, se di fò la sa a, pou nou chita pou n konn kòman n ka jere sa. Sinon, ni ou menm ni frè a p ap ka ret avèk fi a. E m ap di w sa, non, m poko fin pale non. M poko fin pale. Paske si w pa mete w chita avèk frè a, pou nou ranje sa, se swa nou toulède a ret avèk fi a, oubyen Djobolo kite fi a pou w paske jan w ap pale la m santi ke ou ka menm touye Djobolo pou fi a nivo w ap di w renmen l. Ki kaka misye ap pale la menn? Kòman w touye Djobolo pou fi a menn? Se sa m ka di. Yo, li fòkè vre menn, li fòkè menn. M pa t ap kontan si Djobolo ta pran fanm mwen menn. Men ban m di w yon bagay bro, pa t gon, pa t gon vrè, kòman dirèj, lanmou antre de moun sa vrèman vre non men. Tretman pa t bon non bro. Ban m di w yon bagay frè. Yo, pran fanm frè w, sèl meyè, kòmsi sèl fason sa ka fini, se avèk yon lanmò. Se swa w mouri, oubyen frè a mouri. Kòman lanmò a bro? Wi. Men ou panse Djobolo pral tchwem pou yon fanm menn? Oh! Fanm wi. Sa e bay, sa se bay yon moun mouri pi fasil wi menn. Men Djobolo renmenm anpil bro. Emosyon wi ki pral fèl tirew. E lèl fin touyew frè, li pa, lap di kèt pouki li te fè sa wi. Men ou mouri nèt wi. Ou estime solisyon se kite Venia? Bien sûr, se kite fi a menn. Bro, m genlè ap mouri menn. Nan nivo m rive la menn. Oh, ou oblije mouri poutèt yon fanm menn. M pa ka fè bak ankò non menn. Oh, sa k gen la Romero, sa k gen la Jacques. Damn. Ou toujou ap fè djòl bòkè, man. Ou toujou ap di ange de l'amour, ange de l'amour. Definitivman, genlè se yon démon de l'amour ou ye, men m pa ka konprann sa, man. Sèt fwa si, se ou k demon an, paske mwen m ba w bon konsèy. Yo souvan di lè w ap bay demon konsèy, li pa janm pran. Men mwen menm m ba w bon konsèy la, bòde. Si w vle. Antouka baz, ou mèt kwè m pral nan antèman. Kite fi a. Si m te malfektè m t ap pran zonbi a m vann. Ki zonbi? Zonbi madanm mwen? E pou m mete w alèz wi. Zonbi madanm mwen? Paske m pa vle w mouri. Kòman zonbi madanm? Zonbi w monchè. Mwen k ap mouri a? Ok. Baz ou mèt deplase tande. Ou pa konn ak ki frè w an afè menn. Frè m nan m konnen l renmen m anpil men lage m fè misye tò men misye p ap rive nan nivo tchwe m. Anpil fwa e moun ki renmen nou an nou fè mal aprè sa lè l vin vanje n ap di li pa t renmen nou. Gen la Ange de l'amour te fè Alisha byen. Gad on frekan mesye. Lè w pa sou misyon m, gad on tenten. Pa ka jwenn Neyou, pa konn kote Neyou fè. Lè Neyou disparèt, nou chire anba tout. E pa Neyou? Sa Makaya? Sa Makaya fè sanm nan la?